Bonjou, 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 bonswa tout moun. Jodi an samdi, jodi an se samdi 12 oktòb. M pase vin di nou, sa pase nan tèt mwen, li pase nan kè m, e mwen wè yon bagay similè ekri yon kote, epi mwen di, bon, sa se yon siy, fòk mwen di nou sa, fòk m pale de sa. Èske nou konnen ke pi gwo prizon ki egziste, se ap viv avèk de moun ou ap viv nan yon kay kote ki pa gen lapè? Lakay nou sipoze sanktyè nou. Li sipoze kote, lè nou fin goumen nan lavi an, lè nou fin goumen deyò a, a tout sa k gen pou goumen, a tout pwoblèm ke nou gen konfwonte, lè nou rantre lakay nou, li ta sipoze yon ouf. Li ta sipoze yon kontantman. Li ta sipoze kote nou ale pou nou repoze tèt nou, pou nou resouse nou, pou nou prepare nou, pou nou goumen ankò, paske nou konnen ke lavi an se yon pèpetyèl konba. Ban m di w, ou menm ki ap viv nan yon sitiyasyon kote lakay ou pa pè pou ou, kote lakay ou, ou pa ka jwenn repo sa a ke nou bezwen an. Pran yon tan, priye, medite, fè le vide, eseye konprann poukisa pè sa a pa egziste. Èske se yon bagay ke ou menm ou fè ki ap ensite tout pwoblèm yo? Èske se yon bagay ke ou fè de two, yon bagay ou fè de mwens? Epi gade kijan ke ou menm ou kapab travay pou ou pa kreye espas oubyen kreye bagay ki koze pale anpil yo, ki koze ke w pa ka anpè lakay ou. Paske tout sa nou gen pou fè, tout pwoblèm nou genyen, franchman, li kòmanse pa nou menm. E andeyò de li kòmanse pa nou menm, se nou k pou rezoud li tou. Lè w fin fè travay sa a, epi ou gade, ou wè ke pwoblèm yo kontinye. Sonje dyalòg enpòtan. Pale avèk moun nan. Petèt ke li gen yon vid. Petèt ke li gen yon bagay ke li ap chèche ou atann nan men w, ke ou pa rive ba li, ke ou pa rive konprann. Nou tout elve nan fanmi diferan, nan fason diferan, nan anviwònman diferan. Kidonk, jès, langaj lanmou nou, jès lanmou, fason nou renmen moun, fason nou montre moun nou renmen nou, diferan. So, si ou pa t ko fè konvèsasyon sa a moun nan, eseye fè l. Gade èske se pa atant li yo ke ou pa konble ki fè ke w konsa. Pa ke se devwa w sèl pou konble atant li, men li enpòtan ke ou konnen sa. Lè ou fin fè sa, eseye nan tout fason ke ou kapab pou ou menm ou kreye pè nan ou menm anvan, pou kapab ede kreye pè nan anviwònman an. Si gen timoun nan espas lan, se yon maryaj ou se yon vi konjigal, se yon vi, nou nan yon fwaye, gen yon fi, gen timoun, gen madanm, gen timoun, gen lòt moun. Eseye mennen timoun yo andeyò de sa. Sòti avèk yo. Ba yo dòt aktivite. Timoun pa dwe rete ke se lekòl, lakay, legliz sèlman. Yo bezwen ekspoze a lòt bagay. Mande madanm sa, si se li menm ki fè ke w pa anpè. Paske li pale, l ap pale anpil, jan w ka di l, l ap pale twòp. Fè l ti sipriz. Chèche konn sa l renmen, pote pou li. Li ka difisil pou li pou l vèbalize pwoblèm lan. Men si l kòmanse wè ke w ap pran san, w ap pran atansyon, w ap swiv, w ap fè de bagay ki pou ede l, sa tou ap ede l chanje lide l. E si malgre ou fè tout bagay sa yo, gen pwoblèm lan toujou, chèche yon terapis. Al pale avèk yon terapis ki ka ede nou disène, jwenn kisa ki fè ke pa genyen pè sa a anndan kay lan. Paske yon timoun ki pa grandi nan lapè, li p ap ka devlope nan potansyalite l total, konplèt. Yon granmoun ki p ap viv nan pè, ki p ap viv nan serenite, li pa ka bay meyè de li menm. Li pa ka yon bon sitwayen, li pa ka yon bon anplwayè, li pa ka yon bon anplwaye, li pa kab yon bon frè, yon bon sè, yon bon zanmi. So li enpòtan pou nou jwenn pè sa a. Li enpòtan pou nou mete tan an avèk efò an pou nou dekouvri kisa ki fè ke moun n ap viv avèk yo pa byen, ki koze ke nou menm tou nou pa byen. Timoun, lapè. Repo despri se yon bagay ki pa gen pri. Vrèman pa gen pri. So pran tan, pran san w, gade kisa l ye, aprann kisa l ye pou w ka jwenn pè sa. Sonje, m toujou di nou. E chak jou lavi ap montre m, ap sètifye m ke se vre. Lanmou se pi gwo fòs nou. Lanmou se pi gwo zam nou. E nou dwe kòmanse avè l pa nou menm, paske sa ap pèmèt ke nou kapab fè sa nou gen pou fè pou ede lòt moun ki kote nou. Yon kay ki pa an pè, se pa yon repo li ye. E yon moun ki pa an repo pa ka pwogrese. Li ap vini evantyèlman yon chaj pou sosyete a. So, an nou pran tan pou nou fè kè nou byen, asire nou fanmi nou byen, asire zanmi, fanmi, moun ki pwòch nou byen, e fè tout sa nou ap fè avèk lanmou. Li pa fasil, men kwè m, li vo lapèn. Pase yon trè bon samdi, e apati de kounye a, ti filtè nwa e blan sa, m renmen l anpil. M ap itilize l a chak fwa ke se yon ti konsèy oubyen yon bagay ki pase nan tèt mwen ke mwen vle pataje avèk nou. Konsa, n ap ka konnen kou nou wè l, n ap konnen se sa l ye. E bon samdi. Pran swen tèt nou. Pran swen fanmi nou. Pran swen sante mantal nou. Pran swen sante fizik nou. E pran swen kay nou. Pwòpte kay nou. E lè yo di pwòpte kay nou, sa vle di pwòpte anndan nou, an kè nou tou, pwòpte anviwònman nou. Pase yon bon wikenn. M renmen nou anpil. Lanmou, jan yo renmen di l Ayiti, se sèl sa k ap rete, se lanmou. Lanmou se fòs ki pou ede nou evolye, avanse, grandi vè moun ke nou tout te vini pou nou, nou tout te aple e vini sou tè sa pou nou.